M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay. Abè, abè. Amèn wi, amèn wi. Pawòl pou jounen an. Amèn, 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 amèn. Ah, la, la, la. Yeah. M pa vle kouri ak kantik sa menm. M vle poze m nan kantik la pou m souse tout mwèl ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa nèt. Amèn. Yeah. Jodi an se vandredi 23 dawou 2025. Ye, legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte w avè m. Ah! Yon gran bonjou e yon bèl bonjou a chak zanmi nan lè sa ki avèk nou sou platfòm nou yo. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Kòman nou ye? Èske tout bagay oke? Nou bèl e byen kontan pou nou ansanm avèk ou nan lè sa, zanmi de partou. Soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Mwen espere w anfòm, m espere w byen, m espere w oke. Se pou nou, kòm dabitid, yon plèzi pou nou rejwenn ou, pou nou kapab ansanm prepare pawòl jounen an. Emisyon pa w la sou platfòm pa w la. Èske nou anfòm? Èske nou oke? Èske tout bagay byen? M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. Pawòl pou jounen an. Pawòl jounen an. Kantik sa m pral fè yon priyè. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Yè, asireman, se te jedi. Malerezman, nou pa t gen posibilite pou nou te rantre lakay ou avèk pawòl jounen an. Sa te vrèman fè nou mal, sa te fè nou di mal. Amen. Erezman, donk, maten an nou kapab ansanm pou nou prezante oubyen pou nou parèt avèk pawòl jounen an. Pou m souse tout mwèl ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa. Nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou pote lakay ou anbyans, animasyon, plezi. Nou la pou nou detann ou, pou nou fòme w e menm enfòme w tou lòske l posib. Exode FM, notre radio. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun k ap chèche Bondye, sèkèy pa ka soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Ou mèt dakò, ou mèt dakò, ou mèt dakò, ou mèt dakò. Kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. Ou mèt dakò chèche Bondye. 14. Ay. Ay. Se avantaj ou, hein, se avantaj ou. Chèche Bondye se avantaj ou, se avantaj mwen, se avantaj nou, hein. Gloire à Jésus. Amen, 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 amen. Ah, la, la, la. Yeah. Mèsi, kòm dabitid, a tout zanmi k ap ede nou travay, k ap ede nou pataje live la, k ap ede nou tou nan tapotaj, k ap ede nou nan like, nan Amen, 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 amen. Kòmantè yo, zanmi ki abòne deja avèk chanèl YouTube nou an, e zanmi ki pral gen pou fè sa, mèsi davans. Swa kote w ye, ou menm ki lakay, ou menm ki nan travay, ou menm ki anba live la, ke le Seigneur. Zanmi pre, zanmi lwen, kòman nou ye? Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w, moun k ap chèche Bondye. Se pou nou yon kè kontan pou nou rejwenn nou ankò maten an. Ye toutan, moun k ap chèche Bondye. Vandredi. Chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun k ap chèche Bondye, sèkèy pa ka soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi la. 23 out 2025. Dakò chèche Bondye aswè a. N ap aranje nou, n ap fè tout aranjman k posib de jou an jou pou cho a vin pi cho, en, pawòl jounen an. Pou nou rantre lakay ou pi byen, pi bèl, plis anfòm osi. M ap fè tout aranjman yo, tout planifikasyon yo, en. M pa vle kouri ak kantik sa menm aswè a. M pa vle kouri avè l. Ay. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay. Amèn, amèn. Menm si m konnen an depi de tout sa m ap di, fan nou yo, zanmi nou yo, fidèl telespektatè nou yo. Amèn, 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 amèn. Yo genyen yon sèl vizyon, y ap tann nan men nou pawòl jounen an. M pa vle kouri ak kantik sa menm. M vle poze m nan kantik la. Pou m. Men se li n ap prepare pou ou la. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa a nèt. Amèn. Amèn, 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 amèn. Legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte w avè m. Ah! Kèlkeswa kote w ye, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan travay, ou menm ki anba live la, ke Lesenyè touche w. Alelouya. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun k ap chèche Bondye, sèkèy pa ka soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Pawòl Dakò chèche Bondye aswè a. Monte, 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 monte. Lè a pral rive pou nou balanse avèk pawòl jounen an. Monte, monte, monte. Alelouya. Pawòl pou jounen an. Amèn, amèn, amèn. E wi, sanzatann. Attendre, je vais tendre au bonheur promis. Sans attendre, je veux tendre au bonheur promis, bonheur que Dieu promet. Sans attendre, n ap ret tann li, hein. M pa vle kouri ak kantik sa menm. N ap ret tann li, n ap ret tann li, n ap ret tann li. Ay, paske aprè kantik sa. Sans attendre, je veux tendre. Nan Matye chapit 14. Ay, amèn, amèn. Anpil zanmi ap monte la, anpil zanmi ap monte nan live la pou vini ansanm avèk nou nan, waw, nan pawòl jounen an. Anpil zanmi ap monte, anpil zanmi ap monte, anpil zanmi ap monte. Kite zanmi yo monte, hein. Se yo n ap tann, n ap tann nou fin rasanble. Kantik sa menm aswè a. N ap tann nou fin monte epi pou nou lage pawòl jounen an. Paske aprè kantik sa m pral fè yon priyè. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay, amèn, amèn. Amèn wi, amèn wi. Gloire à Jésus. Amen, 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 amen. Ah, la, la, la. Yeah. M pa vle kouri ak kantik sa menm. M vle poze m nan kantik la. Pou m souse tout mwèl ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa nèt. Amen. Yeah. Amen, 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 amen. Pawòl jounen an, lè a ap rive wi la, lè a ap mache, lè a ap rive wi la. Ah, kèlkeswa kote w ye, ou menm ki lakay. Lè a ap vanse pou nou rantre dirèkteman nan pawòl jounen an. Sa tout moun ap tann nan wi. M pral fè yon priyè nan Matye chapit 14. Ay, amèn, amèn. Pawòl jounen an. Nou pral lage monte, monte rapid. Amèn, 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 amèn. Menm si ou pran l, w ale. Menm si ou pran l sèlman, w ale. Monte, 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 monte. M pa vle kouri ak kantik sa menm. M vle poze m nan kantik la. Pou m souse tout mwèl ki gen nan kantik la nèt. Pou m souse tout sa k gen nan kantik sa a nèt. Amèn. Amèn, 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 amèn. Legliz la konekte avè m, konekte w avè m, konekte. Pawòl jounen an. Kèlkeswa kote w ye, ou menm ki lakay ou, menm ki nan travay, ou menm ki anba live la, ke Lesenyè touche w. Alelouya. Ke Bondye touche w, ke Bondye pale avè w. Moun k ap chèche Bondye pa konn soti wont. Moun k ap chèche Bondye pa ka kriye toutan. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka griyen dan sou yo. Moun k ap chèche Bondye, ènmi an pa ka fè fèt sou do yo. Moun k ap chèche Bondye, sèkèy pa ka soti lakay ou. Moun k ap chèche Bondye pa konn pèdi batay. Non! Dakò chèche Bondye aswè a. Depi lòm jwenn ou pou l itilize w chak fwa l bezwen w, valè w bese. Gloria. Paske machandiz ofri pa janm gen pri, pa janm gen valè. Pawòl pou jounen. Kite l an gwo oubyen detaye l. Depi lòm jwenn ou chak fwa l bezwen w pou l itilize w, valè w bese. Paske machandiz ofri pa janm gen pri, pa janm gen valè. Pawòl pou jounen an oubyen detaye l. Pawòl pou jounen an. Se te pawòl pou jounen an. Zanmi Facebook, TikTok, YouTube. Bon lajounen. Agréable journée. Dans le précieux nom du Seigneur. Ann avanse, amen. Dans le précieux nom du Sauveur Jésus-Christ. Bonne journée. Mèt Alex Saint-Jean. Elviller. Pawòl pou jounen. John Rony. Amen, Dieu de grâce. Depi Sendomeng. Ke Bondye klere wout ou tande. Amen. Bonjou e mèsi a chak zanmi ki toujou la pou kòmante, pou like, pou pataje. Zanmi k ap koupe lage yo, hein. Depi lòm jwenn ou pou l itilize w chak fwa l bezwen w, valè w bese devan moun sa. Paske machandiz ofri pa janm gen valè, ni sa pa janm gen pri. Pawòl pou jounen an. Lè w gon machandiz w ap mache ofri moun li, l pa janm gen pri, l pa janm gen valè. Pawòl pou jounen an. Lè w gon machandiz w ap mache ofri moun ni l pa janm gen pri, ni l pa janm gen valè. Depi lòm nan jwenn ou pou l itilize w chak jou l bezwen w, ou pa gen valè, ou pa gen enpòtans ankò nan je l. Ou pa moun ou ta dwe ye a. E poutan ou ka chaje valè, ou chaje potansyalite, men ou renmen rann sèvis. Pawòl pou jounen an. Depi. lòm jwenn ou pou l itilize, pou l sèvi avè w chak fwa l bezwen w, ou pa gen valè devan l ankò. Pawòl pou jounen an. Ou senpleman yon restavèk. Paske moun k ap mache ofri machandiz, machandiz ou pa janm gen valè, li pa janm gen pri. Yo ba w 50 santim pou li, yo ba w sa yo vle pou li, yo bese valè w, yo imilye w. Ou menm k ap swiv live la maten an, bay tèt ou valè tande. Se pa moun ki pral bay tèt ou valè pou ou, se ou menm menm k ap fè valè tèt ou. Lakay ou menm ki nan travay, ou menm ki anba live la. Kenbe moralite w wo. Ke Bondye pale avè w, moun k ap chèche Bondye. Kenbe dignite w wo. Priye toutan, moun k ap chèche. Kenbe pèsonalite w wo e menm trè wo. Moun k ap chèche Bondye sèkèy. Moun pa bay moun valè, moun pa fè valè moun, se ou k fè valè pwòp tèt ou. Dakò chèche Bondye aswè a. Bon lajounen vandredi, que le Seigneur vous bénisse. Rendez-vous demain. Bye bye. Alelouya. Legliz ann ale, premye strof ann ale, amèn, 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 e wi sanzatann.